M di, eh! Misye pral kraze peyi a. Ariel Henry, wè, m vin la, m pa vin di w anpil bagay. M wè chak lè m di w di yon bagay, chak lè m di w fè yon bagay, tout sa m di w repete, ou pa janm ka repete l byen. Sa k pase menm? Kisa w manke menm? Kapasite. An, oke. Kapasite ou manke? Ebyen, fòk ou fè efò wi nèg. N ap fè anpil efò. An, oke. W ap fè efò? Wi, fòk ou fè anpil efò. Tande non, m te gen kesyon sa a pou m poze w tou. Ou leve w al Kenya, pa gen moun vrèman ki konnen sa ou t al fè Kenya. Sa w t al fè la? Ou t al gen yon ti mennaj? Wi. An, jis Kenya w al de ti mennaj menn. Jis Kenya wi. Ou pa t ka fè l Ayiti? Tande non, e gason oubyen fanm? Gason. An, gason wi. Bon, Ariel, ou pa wont ou di m se gason ou renmen? Granmoun gason oubyen jèn gason? Jèn gason. An, Ariel, ou gen kè w ap di se gason ou renmen? Kè w pa sote? San kè sote. An, oke, san kè sote. Ou di m wi, kè w pa sote vre. Ou gentan wè nèg ou renmen an? Wi. Depi m tou piti, m tande y ap di ti pwovèb sa a: Sa k pa pou ou, ou dwe respekte l. Lè yon bagay pa pou ou, ou dwe gen respè pou li. Ou pa ta renmen konprann ti pwovèb sa a? Mwen ta renmen konprann sa. E de chantè pale. An, ou ta renmen konprann li? Ebyen, m vle di w, pouvwa sa ki nan men w lan, remèt li. E pa dat pou siyen lèt demisyon w ou pa vle. Gen yon bagay m te vle di w tou wi, nan pami tout Ayisyen, avèk kiyès ou gen plis pwoblèm? Frè m ak sè nou yo k ap viv lòt bò dlo. An, oke. Frè w ak sè w yo k ap viv nan dyaspora a, kòm yo gentan kite peyi a, ou pa jwenn yo pou w touye yo? An, oke. M konprann, m konprann. Bon, poukisa w ap fè Ayisyen pase mizè konsa, Ariel? Oke, nan moman an, ou ka di m poukisa w ap travay? Pou m anpeche timoun ale lekòl. Pou kreye plis mizè. Kòman? Plis grangou. Kòman? Pou plonje peyi a nan plis ensekirite. An, oke. Se pou sa w ap travay? Monchè, pa bon non papa. An, ou gen kè w di e pou sa w ap travay? Tande non, di m non, kisa ou ye menm pou pèp ayisyen an? Advèsè pèp ayisyen an. Syè! An, ou gen kè ou di m se advèsè pèp ayisyen an ye. Oke, Ariel, ban m di w yon bagay, pou tout sa ou fè pèp ayisyen an pase, si pèp ayisyen an ta deside fè w yon bagay, kisa l t ap ye menm? Fò nou mete anba kòd. An, mete w anba kòd, kòman se anba kòd pou yo mete w la? Vòlè, se an vòlè ou trete sa. Kòman? Asasen, se an asasen ou trete sa. Tande byen wi peyi a. E de chantè pale. An, ok, asasen, se an asasen yo trete sa. Apre sa, kisa ankò? Se prizon ou lanmò. Lè yo fin arete w, prizon oubyen lanmò. Ok. E sa ou ta renmen pèp ayisyen fè w? Pastè Amel, kisa w di nan sa menm? Mesye!